Enben Kiko, mennen m nan restoran non. Men ak sèl kondisyon m pap ka al lakay ou tande. N a planifye sa yon lòt lè, m ka vin lakay ou. Rete, bon se mwen ki te di m ap mennen w nan restoran kounya la ou pi cho pase m pou ale. Poukisa w pa ale pou kò w? Avan nou deplase gon ti bagay pou ta di m anvan, sinon m pap fè yon pa la. Se pou w di m èske kounya nou renmen. Ki pawòl renmen sa w ap pale m la Kiko? M di w sa deja, e timoun lekòl, e paran m lekòl yo voye m, yo pa dakò pou m al nan bagay ti gason non Kiko. Men wi, yo pa dakò pou al nan ti gason, men yo dakò pou ti gason mennen w nan restoran, pa vre? Ou pa ka fè yon ti renmen avè m, men w gentan dakò pou al nan restoran, pa vre? Genlè grangou a pi fò, ou pa konnen m konn vòlè. Yo genlè te di w m nan kidnaping. Ebyen oke, menm si nou pap ka renmen, n ap zanmi tande Kiko. Ou dakò? En en, pa gen tenten konsa monchè. M pa ka zanmi avèk on moun ke m damou. Èske w wè sa fè sans? Epitou m pral mennen w nan restoran. Lòt semèn ou pral kòmanse mande m lajan fo zong, lajan fo je, lajan fo bouda, lajan kilòt, lajan sòl eksetera. M pa ka nan zanmi avè w machè. Wouyy, gad kijan ti nèg peng mesye. Li pa konn fè zèv non. Ou pa ka renmen afè m epi mwen menm ki mèt afè m nan ou pa renmen m. Pa gen bagay konsa. E si w wè w ta menm oze di m o wi w ap dakò renmen avè m, m ta wè se manti m ap fè gwo zen avè w. Enben Kiko mennen m nan restoran an non. Bondye a beni w. La remèt ou sa. Paske pa gen anyen w fè sou tè a ki bon ke w pap jwenn yon rekonpans pou sa. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ah, sa pa enterese m. M pa bezwen rekonpans nan men lòt moun. Si se ou m ap bay afè m, se nan men w pou m jwenn rekonpans. E m pa bezwen anpil bagay nan men w non. M jis vle pou vini lakay la, nan chanm mwen an, gon seri de bèl ti egzèsis m konn wè tonton m nan ap fè ansanm avèk on seri de gwo fi. Kòm mwen menm m s on ti gason, ou menm ou s on ti fi, M jis ta renmen al eseye ti egzèsis sa yo ansanm avè w. E pa anpil bagay non. Kòman w fè dwòl konsa a? Mèsi Kiko, mèsi, mèsi, m pa anvi tande ankò. M pa anvi tande ankò. Kounya la w nan envite m nan chanm ou, lakay ou kareman, epi talè la w pral kòmanse fè vant mwen kòmanse gonfle sou konn se ti kochon k bwè dlo manyòk. Mèsi papa, m pa bezwen al nan restoran ankò. M al lakay mwen. Bon rete Jina, poukisa w fè m fè tout tan sa ap kouri dèyè w pou m ka jwenn ou, m pa ka jwenn ou, si se pa t kanpe w te resi kanpe m pa t ap janm jwenn ou non mesye. O o, gad kijan pye yon tifi lejè mesye. Bagay la pral grav. M tèlman gentan swe, kounya la lè m rive lakay la Djedje pral di m o wi m santi ti chen. Èske m ka konn ki foli k pran w ki fè w ap kouri dèyè m nan silvouplè? Ou fin pwomèt mwen pou al nan restoran byen pwòp, m di w m dakò, kounye a chita la w ap ban m anpil kondisyon, m pa konn poukisa. Poukisa w ap kouri dèyè m nan? Bon m te ka menm rele anmwey, rele anmwey men vòlè ap kouri dèyè m pou m fè lapolis mare w wi, ki pwoblèm ou menm? Ah non, ti poulèt poul mwen, piga w fè kòlè, pa fè kòlè. Rezon k fè w wè m ap kouri dèyè w pou m te ka jwenn ou, se paske kè m vin ap fè m mal, paske m te gentan pwomèt ou pou m mennen w nan restoran epi akoz ou pa aksepte ti kondisyon tou senp mwen an, ou ale, ou fache, m te vle di w ke m ap mennen w kanmenm. Ou konprann? M ap mennen w kanmenm wi nan restoran an, ann ale non. Bagay la pral grav. An sèlman Kiko, malgre m bay vag ou vin chèche m ankò pou m al nan restoran, wè dènyèman m te ba w yon kalòt ou manke kase ponyèt men tèlman figi w di, fwa sa m pral chèche yon gwo mato pou m frape nan figi w. Bon rete Jina, poukisa tout vyolans sa menm? Bon m ap mennen w nan restoran pou m al tiye vè nan vant ou epi se konsa w ap pale avè m? Lè w vin a mato pou vin kraze figi m nan sa figi m ye la menm, m wòch karyann? Ou jis di kisa w ka fè men w pa konnen ke mwen menm depi w fè m fache la m ka annik rale ti po dèyè m fon pete sou ou la epi sant pete sa boule sèvo w. O o! Gaz nan vant ou ki gen tout pouvwa sa Kiko? O o! Enben genlè ou menm ou pa fè gaz kabonik menm jan a tout èt imen non ou menm. Ou genlè fè gaz nikleyè. Enben chapo ba pou ou tande frè m, m pa t konn si gaz k ap sot andeyò te gen tout pouvwa sa. Anpil respè. Kounye a ann al nan restoran non. Misye pral kraze peyi a. Ou tèlman fè m kanpe anpil, m santi de zago m ap fè m mal. Ann fè on ti chita anvan n ale. Chita non ti poulèt poul mwen, apa w kanpe w ap gade m. Bagay la pral grav. An sèlman Kiko, piga w janm pèmèt ou rele m ti poulèt poul ankò tande. Lè w ap pede rele m ti poulèt poul la, ki entansyon w menm? Ou konprann se yon kòk ou ye, ou anvi ban m ze? Ou p ap sis tande. Sa m genyen m pa kòk la? Si se pou kòk, m kòk, m rekòk ankò. Ou pa konn kòman m rele, e Kiko m rele. Lè w retire i nan Kiko, gade kisa k rete, e kòk ki rete. Bon, Kiko, si w pa t ap mennen m nan restoran tout bon vre, poukisa w vin kouri dèyè m, ou entèwonp mwen sou wout mwen pou w ka di m o wi, kounye a kè w fè w mal, w ap mennen m nan restoran? E mwen menm, m dakò, men kounye a e kanpe w fè m kanpe nan lari a, m ap pede pale avè w, w ap pase m nan tenten, w ap woule m nan farin. Poukisa w ap fè m sa, Kiko? Ah, pa enkyete w machè, m ap mennen w, m ap mennen w. E pa mennen w vle m mennen w, m ap mennen w wi. Tann, oh oh. Men Jina, ou kanpe twòp wi ti cheri, vin fon ti chita kote m nan non, gon ti bagay m ap di w, vin fon ti chita non. Men Jina, se vre w ka santi m ap fè w soufri paske fò m mennen w nan restoran e ou wè kòmsi m ap rale dèyè m dèyè. Men ou menm tou, poukisa w fè m soufri konsa tou? Depi premye jou m wè w lekòl la wi Jina, m damou w. Men ou menm poukisa w fè m soufri konsa? Jis di m ou dakò renmen avè m epi w ap mennaj mwen. Hein, poukisa? Pèp ayisyen nou pral kriye. Enben oke Kiko, men sa m ap fè. Kòm m wè w kole la nan dèyè m, si w konn se yon pete tache k pa ka soti, w ap pede mande m renmen, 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 enben men sa m ap fè. Mennen m al nan restoran, epi m pwomèt ou lè m gen tan, m a renmen avè w, tande. Aa, pou mwen e rape w ap rape la. Ou poko janm di anyen serye. Kiko, men mèt la ap vini lòt bò lari a wi menn, piga li wè nou chita la nan lari a ak inifòm nan sou nou non, l ap panse nan topiyè nou ye wi. Ann kouri kanpe. Piga mèt la vin kritike m la non, jan m konnen m pote l plent pou ou tèlman w anmède m. Woy, e pa t mèt la vre non, apa se t on moun fou. Ou gen pou wè e papa mèt la wi. Ann al mande l si l pa konn mèt Sonèl. Think about your life!